Kòman nou ye, kòman nou ye tout fanatik Black Pierre yo? Depi w tande se Black Pierre ki antre lakay la, se bon nouvèl, se bon enfòmasyon Black Pierre ap chache pou l pote pou nou. Sa k fè, gen anpil fanatik ki renmen tande Black Pierre, ki renmen tande nouvèl Black Pierre. Gwo nouvèl k ap fè laktyalite anndan peyi nou, mwen la pou m chache tout ti detay, tout enfòmasyon pou m vin ba nou sou chanèl Black Pierre a. Se sa k fè m ap di nou mèsi avèk ou menm ki pa t dekouraje, avèk ou menm ki toujou ap kite yon abòne, ou menm ki kite yon like, ou menm k ap ede m pataje videyo sa yo a chak fwa ke mwen menm m ap voye yon videyo moute, m santi kè m kontan paske n ap ede m fè travay la. M ap di nou yon pakèt mèsi paske travay la pa fasil, chemen an pa fasil, men nou konnen ti pa ti pa, n ap rive kay ti papa. Mezanmi nou pati nou trè prese, bourik chaje pa kanpe, kote nou aprann konnen se pwoblèm ensekirite ki toujou ap vale tèren nan peyi Dayiti, paske nou konnen lakay nou, nan peyi Dayiti toujou gen anpil pwoblèm, paske nou kounya la nou pa ka di nou gen peyi ankò, paske nou wè Ayiti tounen yon peyi savann, nou wè Ayiti pa vin rele Ayiti ankò, dapre mwen menm, mwen pa konn ki non mwen ta bay Ayiti sa, paske pou jan pwoblèm ensekirite sa vin ye nan peyi Dayiti la. Nou aprann konnen gen yon polisyè ki k ap travay nan Palè Nasyonal, pandan li soti travay, li rive lakay li nan demen li pral travay, lè li rive Matisan, nèg Gran Ravin yo, nèg 100 fwa yo, nèg 100 si yo, arive met men sou polisye sa a tout yon fi misye te pote nan machin li, men nou pa konnen èske polisye sa li menm ki nèg Gran Ravin yo arive mete men sou misye, èske polisye sa li menm, nou poko konnen kote polisye sa t ap soti li menm, èske se dòmi misye t ap sot dòmi lakay fi sa, e pandan l pral travay, dapre enfòmasyon nou konnen nèg Gran Ravin yo, ti mesye 100 fwa sa yo, nèg ki p ap travay sa yo, yo arive kidnape polisye sa ki k ap travay nan palè nasyonal, kote yo nèg yo te pran telefòn polisye a, yo te fè polisye a pale avèk fanmi ni, kote nèg yo ap negosye 1 milyon dola ameriken vèt tankou powo pou yo delibere polisye sa a mezanmi. Nou pa konnen kote pwoblèm sa yo prale pou peyi Dayiti, ofiyamezi pwoblèm yo ap vin pi rèd nan peyi Dayiti, ofiyamezi se tèt fè mal. Gen de nouvèl w ap pran nan peyi Dayiti se tèt ou k fè w mal, ou tankou yon moun ki malad paske ou wè ou menm ou te kapab nan pozisyon sa tou, w ap mande kote nèg sa pral jwenn lajan sa, n ap poze tèt nou kesyon e nou konnen leta peyi Dayiti pa peye nèg sa yo pou sifizaman pou yon nèg ap mande w 1 milyon de dola ameriken, se pa goud la non, se bon dola santi bon an, kote yo arive mete lapat sou polisye sa li menm, lè konsa nou pa konn kòman nèg Gran Ravin sa yo ap sèvi avèk polisye sa yo, paske pwoblèm ensekirite a toujou ap vale tèren nan peyi Dayiti, gen anpil moun ki di w se prezidan Jovenel ki te pwoblèm nan, se pa vre, e lè m ap swiv la, m ap kontwole, pandan prezidan Jovenel mouri an, pwoblèm peyi a vin pi plis. Pwoblèm ensekirite a, pwoblèm kidnapin nan vin pi plis. Nou pral ba nou toujou sou dosye pwoblèm ensekirite a ki toujou ap vale tèren nan Kwadèboukè, kote nou genyen bèl papa m Lamò 100 jou ki gen gwoup li Dimiso se baz 400 mawozo sa a mezanmi yo fè nou konnen la aktyèlman la Lamò 100 jou li menm li pi rèd ke yon majistra nan Kwadèboukè kote li takse pou tout ti machann peye lajan kit ou te machann manje kwit, kit ou te machann dlo, kit ou sa w t ap fè a, kit ou te gen gwo magazen, nèg sa yo takse yon taks sou tout moun sa yo nèt. Kit ou te gen yon babèchòp, nèg sa yo takse yon taks sou tout moun sa yo nèt, mezanmi. Mezanmi, nou pa konn kote pwoblèm sa a prale anndan yon peyi. Definitivman, pwoblèm peyi Dayiti bay tèt fè mal. Paske m pa wè kote solisyon an ap soti. Kalkile w byen pou yon bandi ki gen tout priyorite sa a. Men m ap mande, kote chèf ki Kwadèboukè yo? Paske sa k ap fèt la, nèg yo konnen l. Sa k ap fèt la, nèg yo konnen l. Paske si yo pa t sitire vòlè sa yo, visye sa yo, ki p ap chache travay pou yo travay. M ap di nou, pèp ayisyen, fòk nou kale je nou pou n leve kanpe. Pèp la, fòk nou fè travay nou. E m ap mande nou pou nou fè travay nou nòmal si polisye peyi Dayiti, paske nou mèt di peyi Dayiti dapre mwen menm li pa gen leta. Paske yo mete yon minis la, se jwe l ap jwe avèk nèg yo. Kòmsi non minis Ariel Henry lonmen nan asasina prezidan Jovenel Moïse ki te arive mouri 7 jiyè 2021 a inè di maten, yo fè nou konnen Ariel Henry le premye minis non l tranpe nan dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse la. Se sa k pase, men sanble Ariel Henry li menm, kòmsi dapre enfòmasyon, Ariel Henry ta sipoze demisyone, men sanble menm ke Ariel Henry pa t nan konplomis lanmò prezidan Jovenel Moïse la, paske tout nèg sa yo se menm bagay yo ye, men jan m wè pwoblèm ensekirite sa a vin pi mal nan peyi Dayiti a, sanble Ariel Henry sa a, li twò piti pou l jere nèg sa yo. M ap mande, se pou pèp, tout pèp la leve kanpe, paske pèp la ka revòlte. Si Leta pa ka fè travay li, se pou popilasyon an leve kanpe pou yo di ase, pou yo te kapab mache pran bandi sa yo, sapata bandi sa yo k ap fè ti malere abi, k ap fè pitit sòrèt yo abi, k ap fè ti machann abi, k ap fè ti machann dlo abi, k ap fè ti chanj abi ki nan lari a. Kibò? Kote peyi sa prale pou on bandi nèg yo ap fè on resèt chak jou vandredi nan mache, kote menm anndan lekòl nèg yo antre pou y ap mande resèt lajan, ti machann manje kwit. Daprè enfòmasyon, chak machann manje kwit yo fè w konnen nèg sa yo se 15 nèg, gen 15 plat manje kwit ki pou pataje a chak nèg sa yo. E si gen ji pou yo bwè ji, nòmalman, si gen vyann, lè w tande plat manje a, se yon plat manje konplè l ye. Ki bò dezòd sa a? Kote nèg sa yo mete moun ap travay? Hein? Di m byen, mesye. Al chache travay pou nou travay, mesye. Li lè li tan pou nou kite pèp la viv an pè. Paske pèp ayisyen an pèsekite twòp. Nou menm ti mesye 400 mawozo sa yo, avè nou m ap pale mesye. Nou gen nan tèt nou ki se chèf lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou sa a se jou ki poko rive men w ap mouri kanmenm. Ou tande kòman ou bay tèt ou rele lanmò 100 jou w ap mouri kanmenm. Ou gen pou mouri kanmenm baz. Paske ou pèsekite pèp la twòp. Kote Donald Kadav? Kote Yoyo Piman? Kote nèg sa yo? Kot Dieudulme? Kote Ravnis? Hein? Di m byen. Kote yo? Yo tout ale. Lè n ap fè bandi a poukisa mesye? Bay peyi a yon chans. M ap mande pou tout popilasyon an leve kanpe pou yo rele anmwey. Paske jan sa prale a, li pa bèl, li pa dous. Nou pa t met moun travay pou nou mesye. Pou n ap mache fè resèt. N ap mande lajan papa nou pa t janm manyen. nan vil, se kòb sa yo nou bezwen manyen. Se travay pou nou travay, bann visye, bann vòlè. M ap mande nou, popilasyon Tomazo, pou n leve kanpe, paske nou wè nou pa gen chèf. Nou menm pèp la, fòk nou revandike. Nòmalman, paske nou pi gwo ke Leta, nou kapab. N ap mande pou nou revandike, pou n leve kanpe, pou nou di ase sa pa ka fèt anndan yon peyi, sa pa ka fèt, sa twò lèd. M ap mande pou Dimiso, Twou Kayiman, Chanbren, Letan Mannvil, Lafòs, Foudòch, Twou Kayiman. Paske jan w wè sa ap fèt Kwadèboukè a, li ka fèt Tomazo tou. Nèg yo ka al vòlè Tomazo tou, paske se nan menm depatman an. Epi se la m ap kite nou. Mèsi bokou, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!